Lè yon bagay ki te prive vin piblik, sa ka fè w santi w ke ou pèdi kontwòl. Pèdi kontwòl tèt ou, pèdi kontwòl sa k ap pase, you know, around you, you know. Kisa ki te ede w reprann tèt ou? I never give people what they expect. I don't know why. Maybe it's my ego, but I don't feel comfortable. Men w ap gate tou wi la kounye a. Wi, padon. Kounye a l te poze kesyon an anglè. Non, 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 m di l an kreyòl wi. Mwen pa konfòtab nan bay moun sa yo expect la nan pi move moman nan lavi m. And if I do that, it's like m trayi pwòp tèt mwen. Mwen jis, menm si m ta anvi, mwen pa kapab. M panse sa se premye rezon an. Dezyèm bagay ki genyen, mwen gen yon bèl antouraj. Mwen konnen pèsonn pa gen yon antouraj ki 100% fyab, paske sa rive tout moun ke moun ou pa ta panse a se li ki trayi w. Men li enpòtan pou konnen w gen de moun ou ka fèmen je w sou yo. E sa, mwen genyen l. Mwen gen yon bon, bon, bon antouraj. Mwen gen de zanmi ke m gen 15 lane depi lekòl ki avèk mwen, konprann, de moun ki renmen m, e lè mwen nan de sitiyasyon konsa ki avèk mwen. Men aprè, mwen panse mwen gen anpil fòs. Anpil, anpil fòs. Mwen fè de eksperyans nan lavi m ki ase twomatizan depi lè m te timoun. E dèfwa lè yon bagay rive m, mwen jis di tèt mwen, ah, si m pa t mouri depi lè m te ka paran m, e pa la m pral mouri. Konprann? M konnen li vle di tou ke gen de bagay pou mwen geri de li, men an menm tan mwen chwazi itilize l kòm fason pa m pou m gen fòs. Si yon moun ou vini, ou panse se Tafa ki pral ba w pati sa pou w genyen an, I'm sorry, ou echwe, paske mwen menm, mwen gen anpil fòs, lanati ban m anpil fòs, e mwen kwè nan reprezantasyon. Mwen panse reprezantasyon enpòtan. Dèfwa, lè ou konsyan de pouvwa, jan m t ap di talè a, lè ou konsyan de sa w reprezante nan yon sosyete, de pouvwa w nan yon sosyete, menm si yon bagay fè w mal, ou pa premye moun ki sipoze al mete tèt ou devan kòm viktim nan. San pou otan, ou sipoze fè balans lan, pandan ou still rete vilnerab, ou still rete otantik avèk moun yo, men an menm tan ou sipoze rete fòs ke w ye a. Paske ou gen de moun ki konte sou ou ki ap gade w tou. E moun sa yo, lè yo wè kijan ou menm ou kanpe, ou ba yo fòs pou yo kanpe. E mwen, m konsidere m konsa. Gen de bagay, si yo rive m, m jis di tèt mwen, ok, siman gen yon pi gwo bagay devan k ap tann mwen. Epi avanse, paske youn nan lòt, m panse sa se yon filozofi pou mwen, mwen pa tiye tèt mwen sou bagay mwen pa ka kontwole. Yon bagay ki pase, m pa pral ba l pouvwa sou lavi m pandan tout lavi m, pandan mwen pa ka kontwole l. Mwen pa ka reyekri listwa, m pa ka reyekri anyen ki pase. Pa kont, mwen gen pouvwa pou m deside kijan jou k ap vini yo ap ye. E sa, mwen p ap trade li pou anyen. Ok, e m pa konn si kesyon m pral poze a, ou reponn li deja nan Nan repons lan, ti pale ou sot fè la, men ban m eseye pi dirèk, se ke de movèz eksperyans sa ke nou pa bezwen dekri, men ke tout moun konn de kisa m ap pale, e èske l chanje w? Èske l chanje w? E ki leson w tire de sa? E ki modifikasyon l pote lan ou, lan konpreyansyon w menm de lavi? E èske tou li chanje jan w ekri mizik? You know? Li chanje m, paske pi gwo faktè aprantisaj, selon mwen menm, se eksperyans. Pou mwen menm, gon lis ki genyen ladan eksperyans, fanmi, lekòl, epi rès yo vini aprè. Paske sa yo se espas kote w fè plis tan. Eksperyans, paske sa se lavi a k ap voye l ba ou, ou pa ka anpeche l. Fanmi, paske se la, se moun sa yo ke w ap gade, yon timoun li mimik tout sa li wè moun ki lakay li ki devan l ap fè. Epi lekòl, paske se la w pral rankontre moun ou pral fè tout rès lavi w avèk yo. Epi nenpòt lòt sosyete a oubyen enstitisyon an, li vini aprè sa yo. Donk, nenpòt eksperyans, li ap chanje w paske se li menm ki ap shape, se li k ap bay fòm avèk kisa w pral ye. Donk, byen si ke li chanje, li petèt chanje nan le fèt ke mwen se yon moun ki natirèlman janti avèk moun, ouvè, petèt li fè m vin pi pridan, pa egzanp. Konprann, se gen de bagay k ap toujou chanje w, ou pa ka anpeche l chanje, men okontrè, se pou le byen. Konprann? Donk, sa pa deranje m ke li chanje m. Epi aprè, sinon lavi kontinye. Ok. M pa konn si Tiko gon lis kesyon, ou ap kontinye oubyen ou pèmèt mwen? Ou ta pral mande yon bagay? Pale non, paske m wè jodi a entèvyou a pou li. Non, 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 se pou sa m mande w. Pale non, pale non. Lè w fin mande kesyon sa, ma mande. Eben, ok. E sa m ta pral di w, se ke ou sot di yon bagay toutalè a, lè w ap pale, ou di ke ou se yon moun ki konsyan de responsablite w. Ou konsyan de pouvwa atis la. Ou pale jisteman de sansiblite atis la, ki fè ke o nivo de la kominikasyon, li kapab pase plis mesaj. E d'où l'utilisation des politiciens, tout ça. Men, e sa ki fè m anvi mande w, ou menm, selon ou menm, misyon pa w la, kisa l ye? Ki misyon w bay tèt ou? Paske ou fè yon chwa ke w anvi di ki pa adrese au plus grand nombre. Ok, pandan ke ou konprann ke w gen yon responsabilite prèske tankou anbasadris jisteman. Donk, èske li pa un peu contradictoire, chwa ke w fè yo avèk misyon sa a pou rive sou tout moun yo? Bon, mwen panse misyon m se, paske, anvan m di misyon an, ban m di sa trè vit. Social media fè nou panse gen mwens moun ki anvi rete otantik ke sa li actually ye a. Gen plis moun pase sa nou panse ki anvi wè devan l yon moun ki rete vrè, ki rete nan liy li. E social media fè nou panse tout moun ap fè sèl fòma biznis nou wè a. Social media fè nou panse gen yon sèl tip mizik moun ka fè, gen yon sèl fòm maketing, gen yon sèl jan pou rive sou moun. Alòske se pa verite. Paske ann pran yon egzanp byen, byen, byen vit. Lè moun yo di w, oh, sa pa komèsyal. Men si nou pati, si nou fè bak, pa gen anyen ki komèsyal vre. Se la ou vin jwenn travay lè yon atis angaje yon team. Sa m ap fè a ka bagay ki pi pa komèsyal la, until mwen jwenn the right person, the right team ki deside, ok, n ap take it to the next level. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, an reyalite, èske gon mizik ki komèsyal oubyen èske gen moun ki deside sou, ok, sa a, mwen gen the right person k ap mennen l pi lwen ke posib. E se sa ki fè ke au fil des ans, ou wè tanzantan, gon nouvo mizik ki parèt sou ou, alòske dèfwa moun panse, oh, mizik sa pa t toujou la. Dèfwa se de tip de mizik ki te toujou la. Epi jiskaske gon gwoup moun ki deside nou pral fè gen plis limyè sou sa. Se pou sa, pou mwen, li pa pwoblèm paske misyon m se fè moun yo konnen, ok, si w anvi la, si w anvi fè wout sa, gen yon moun ki fè l, gen yon moun ki reyisi ladan. Moun sa, petèt, e mwen toujou konsidere ke mwen kouri pou yon lòt moun kapab mache. Sa m vle di pa la, se ke lè w kòmanse yon mouvman, ou pa nesesèman moun ki pral fè plis sa nou rele hit la ladan. Men at least ou fè yon wout ki fè ke moun ki pral vin aprè w la, l ap pi fasil pou li pou l fè wout pa l la. Paske ou gentan trase yon chemen, ou gentan fè plis moun rann yo kont ke, oh, gon bagay la, gon potansyèl la, elatriye. Epi, m pa pral pran tout kredi a an reyalite, poukisa? Paske mwen jis panse ke mwen mete sou limyè sou de travay ki te gentan la. Nou te toujou gon pakèt gwoup rasin, nou te toujou gen, e se gwoup sa yo ki te toujou pote istwa pèp la an reyalite. Se yo ki te toujou pote veki a, se yo ki te toujou pote sa k ap manje moun yo. N ap toujou gen ti mizik damou elatriye, men mizik sa yo te toujou la. Lè kanaval se yo, ou konprann, lè gen de gwo manifestasyon elatriye, se yo. Donk, nou pa rann nou kont a ki pwen n ap bese nan pouvwa mizik ki gen plis pouvwa. Lè n ap di, o sa, li pa komèsyal. Pandan se de mizik ki te toujou pote pèp la, wi. Ou konn sa w ap di a, se dènye diskou Dadou Pasquet. Oh, m pa t menm konnen. Ou konprann? Social media fè n pa wè valè on seri de bagay. Li fè nou mete yo byen ba, alòske se de bagay ki te toujou pote istwa nou, viktwa nou, konba nou, elatriye. Men paralèlman, manke jèn fanm ki gen lekti ke w genyen an, ki pran responsablite sa. E se petèt la mwen entèvni avèk misyon pa m nan ki fè moun nan konnen. E m petèt pa pral fè l pou tout lavi m, men li enpòtan pou mwen pou m fè yon moun konnen, oh, si Tafa te vini, li te fè premye hit li, pa egzanp, avèk mizik Sove Vi m ki pa t ranpli okenn kritè pou l te hit, ki te yon mizik ki te pote emosyon, petèt mwen, mwen ka fè l. La nou poko menm nan rasin nan, nou nan yon mizik ki gen anpil soul. Lè m fenk kòmanse karyè m. Epi aprè, petèt ou pral vin gon dezyèm gwoup moun ki di, ah, si Tafa ka fè lakou epi tout moun sa yo enterese avèk lakou, petèt mwen menm mwen ka fè l tou. Ann di mwen menm ki soti nan lakou Soukri, nan lakou Souvnans elatriye, epi ki te panse pa t gon kenn piblik pou mwen. Petèt mwen ka fè l tou. Petèt mwen ka jwenn yon fason pou mwen mix li avèk yon lòt bagay, epi fè yon wout avè l. Donk, mwen menm se la fyète pa m nan ye. Ou konprann? E se poutèt sa mwen m ap goumen pou m bat nan nivo mwen kapab pou m toujou gen libète m pou m kreye sa m bezwen kreye a, paske mwen konnen, menm si se pa jodi a, nan konbyen lane, moun yo ap retounen rann yo kont de valè mizik mwen ap fè yo, valè mizik, kòmsi valè ki genyen nan yon seri de mizik tradisyonèl, paske lè moun yo di konsa, oh, mizik sa li pa komèsyal. Nou pa janm fon voye je sou de gwo gwoup tankou Tabou Combo pa egzanp, epi pou n gade kantite moun ki te konn devan yo epòk yo te konn ap fè sèn. Moun yo, nou pa fon voye je gade on.